Jean Bernard. Kisa? Bichot. Jean Bernard Bichot. Bichot. Ki kote w te ye, Jean Bernard? M te nan mòn Dega. Sa w t ap fè mòn Dega? Pale vit, pale vit! Di m sa w t ap fè mòn Dega. Tankou la m te anba isi. Kounye a, gen yon bagay ki pran m, li pa t avè m. Pou m ale jwenn papa m Dega. Kounye a la, pou m al jwenn papa m Dega, pou m al sèvi dyab. Kounye a la, kounye a, yon bagay ki pran m, li di la pou m vini. La pou m vini, kounye a yo ban m yon bòlèt pou m pote ale, kounye a m galonnen moun yo ak kout wòch. Genlè yo fache. Kounye a la genlè y ap fè bagay dèyè m. Men bòlèt la, Jean Bernard, kòm se yon timoun, ki laj ou? 19 an. Men bòlèt la se yon bagay dyab li ye. Di wi, reponn pa wi, pa non. Wi. Bòlèt la se sakrifis. Wi. Kèlkeswa bòlèt yon moun ap jwe, se yon sakrifis li ye. Wi. Ok, sa vle di ke bòlèt la se te yon sakrifis bòlèt yo te fè, yo te ba w pou t ale. Wi. Men se te ou yo t ap bay nan bòlèt sa, wi, Jean Bernard. E ou ki t ap al pase, wi, si w wè dyab la, Bondye pa kite w pase. Epi kounye a la, aprè sa, sa w te konn fè menm, kisa, ki wòl ou te jwe? Èske w te sanpwèl oubyen w te bizango? Kisa w te ye? Wi. Kisa w te ye? M te bizango, m te sanpwèl. Ou te ni bizango ni sanpwèl? Ok. Ki wòl ou te konn jwe menm nan bizango a? Sa yo te konn fè w fè nan bizango a? Ann ale, ann ale non. Yo te konn fè w pote sèkèy, yo te konn fè w touye moun. Ou mèt di sa, sa pa pwoblèm. Bondye padone w, Bondye rann peche w padone paske se pa t fòt ou. Kisa w te konn fè? M te konn pote sèkèy, m te konn pote li yon kòd trip. Kòd trip, wè, kòd trip. Trip moun? Wi. Sa yo fè avèk kòd sa? Ou mèt pale, ou pa bezwen tchuip, ou mèt pale pou Bondye padone w, pa pale. Ou mèt pale, ou pa bezwen kriye, sa, se pa ou ki te konn fè sa, paske ou t ap sèvi dyab. Kisa yo te konn fè? Pou ka lanse moun. Pou ka lanse moun? Ok, e se ou yo te konn fè lanse moun? A 19 an, epi yo fè w ap lanse moun, ki ou pa te konn gen espri ki te pou di w non pou pa fè sa? Non. Men yo te, ou te santi toujou fò w lanse moun lannuit lèswa? Wi. A 19 an, ou jwenn yon ti jenn gason ki pi gran pase w epi w te gen pouvwa pou te lanse l? Ou wè, wi, ou regrèt kounye a dèske w te konn fè sa? Reponn pa wi ou pa non. Wi. Ou regrèt kounye a? Wi. Men sa k fè w regrèt? Paske w vin jwenn a Jezi ou non? Paske m vin jwenn a Jezi. Yes, ou jwenn a, yes, ki fè w regrèt. Sovè m nan. Ah, ou jwenn a Jezi sove w la. Enben, lè Jezi sove w la, li pa rann kont sa w te konn fè yo, paske lè w te fè yo, ou pa t konnen. Se te Satan ledyab ki te pran w, ki te transpòte w pou te fè yo. A 19 an, w ak yon lans nan men w, w ap lanse lòt jèn ki pi gran pase w. E lè w pran l, nou manje l. Nou manje l, e sa. Kounye a w regrèt dèske w te konn manje moun parèy ou? Ouvri bouch ou. Ou regrèt.